Yo baz. E mwen k di w, e mwen k di w. Si m pa di w, ou p ap konnen. E mwen k di w kisa m ap fè w pase. Bon, lè m pran yo, frè. Kako, kako. Yo! Gen youn avan m pran l. Manzè just gade baz li kòmanse woule. Epi l fout mwen pou sa. Ha! Oh! Li klotche. Manzè gen bagay menn. On fanm serye. Se sa k fè frè, depi w pral kase yon ti fanm nan zòn nan fò w di m. Alèz man. Paske tout ti fanm nan zòn nan m konnen yo. Fanm ou konnen. Non, menm ke yo pa fanm mwen frè. E mwen k pou chwazi ki nèg pou fè yo. Sa e mwen k ap jere yo. Ti grimèl sa e te madanm ou? Li pa t madanm mwen non, men m te kase l. Kase l. Ou kase l? Wi, alèz. Sa vle di pou ka di w ap egalize avè m? Oh. Hein? Nenpòt fanm, bon m di w. Pa gon nèg lan zòn nan la k ka rive nan. Epi fò e rès mwen pran wi. Bon m fè aktyalite pase w. Black partner wi. Ah. Papa krèy wi. Ah. E bagay ou konnen. Ah. Wè baz, lan zòn nan si w pa penn 5 tifi, konnen mwen m te gentan fè chemen sa yo deja. Sa vle di frè, depi w gentan pase sa se yon wout ki te fèt deja, ou jwenn ou pase, ou pase men. Anvan w fè wout yo m te gentan. Ah? Tòtòt anvan. Tòtòt, sa k rele tòtòt la? Nenpòt moun ka tòtòt. Ap bay, fanm pa fanm wi. On bò gen ladan. Ti mesye, ti mesye, ti mesye! Nèg yo chita an lapè. Sa w ap fimen la? Sa w gen la? Ak pa la menm. A machwè sezaryèn an. Pran. King Kong. King Kong. Sa k gen la menm mesye? Bon, ton ti boutèy Malta. A misye gen la frape m konsa. Sa w sot fimen la ou menm? Ou pa m ba, m fimen yon dwèt mwen nan. Talè, w ap ban m kou. Pran pòz gwo nèg ou. A machwè friz ou la. Jwe ou vin jwe la? Non, e pa jwe non, men sa k gen, sa k gen. Poze men. Genlè pa gen kòb, genlè pa gen kòb la, hein? Wi. Genlè pa gen kòb la. 10 goud yo ba l pou l achte lwil. Genlè pa gen kòb la. Genlè pa gen kòb la. Zoe li ye. Konsa n fè, konsa n. Yo, nou gen bagay pou n pale, wi. Ale la. Yo, maten m ap sou stati, men. Mèsi kanmenm, men. Mèsi kanmenm. Men baz, gon bagay m pa renmen, baz. Kisa? Konnen ti fanm nan, baz. Se ti fanm de vi m, men. Se bagay kòmsi se bagay maryaj m ap jere avè l, men. M pa vle popilasyon an konnen. M konnen ou gen anpil moun k ap sou stati w, men. Ou pa ka pran baz ou mete fanm nan sou stati w men ou di happy birthday madan patnè w men. M konnen bagay men wa monchè men bagay men sa monchè men. Ah wè patnè pou ye men ba monchè men. M twouve w twò frekan wi baz. Ou soumoun. E sèl ou m genyen kòm patnè?